Bonjour, bonsoir mes amours, sa kap fèt? Kalotti nan kay la, mwen tounen back ak yon nouvo videyo. Videyo jodi an, se yon ti dyalòg, so, se yon ti pale ke nou vin fè konsènan lanmò sè Rose, lanmò chantez mwen renmen anpil. Chanteuse ayisyèn nan mizik evanjelik yo ke mwen renmen anpil, nan chanteur, nan chanteuse evanjelik yo ke mwen renmen anpil. So, Sè Rose, jodi an, menm jan tout moun ap fè videyo, ap fè ti pale de tout sa ki pase nan vi Sè Rose, mwen pa bezwen rakonte, paske anpil moun fè videyo, Men mwen jije li nesesè pou ke mwen menm tou, mwen fè yon ti pale, yon ti rale de sa. So, nou pral fè yon ti pale de tout, n ap fè yon gran parantèz pou nou pale de tout sa. Jis avan m kontinye, m ap koube m byen ba pou mwen di kondoleyans avèk la famiy Georges. Kondoleyans avèk la famiy Soeur Georges, manman l, papa l, frè l, sè l, pitit li. So, sa vrèman afekte. Mwen sur ke lanmò Soeur Georges afekte tout Ayisyen an jeneral e tout Ayisyen sitou ki nan dyaspora e ki li afekte tout mond Ayisyen, mond evanjelik lan. Tout nèt yo afekte pa lanmò sa e ke mwen konn sa. So, sak pase? Sè Rose mouri trè jèn e son trè bèl dam, yon jèn moun. Sè Rose se yon diva nan levanjil. Se yon lejann nan mizik evanjelik la, nan mond evanjelik la. Sè Rose se yon moun ki t ap fè yon travay ekstwòdinè, yon travay esepsyonèl nan mond evanjelik la, paske lè w ap tande chante Sè Rose yo, se vrèman, se yon travay, sa vo de lò, se yon travay ki vo lò. E ke bon mwen menm, franchman, mwen kapab di nou ke m ap tande mizik Sè Rose lontan. Lontan, lontan, lontan m ap tande mizik Sè Rose. E ke se yon chantez ke mwen renmen anpil. Men sa byen fè m mal ke se konsa li mouri trè jèn, li mouri pi jèn pase m, mwen pi gran pase Sè Rose. Sa vle di ke se yon moun ki pou ta sipoze la toujou. Sè Rose se yon fanm vanyan ki gen 4 pitit, yon trè bèl dam ki marye ki gen 4 pitit, men malerezman sa ka rive ke li marye avèk yon move gason. Nou menm medam, nou menm k ap ki nan mond sa, k ap evolye nan mond sa, avan ke nou marye ak yon gason, pa kouri pran nenpòt moun, pa kouri rantre nenpòt moun nan vi w, menm si w wè moun nan te legliz. Dèfwa gen anpil moun ou wè k legliz, se vagabon abiye ke yo ye, yo pa moun, ok? Vagabon, vagabon abiye. Se sa k fè avan menm ke ou pran desizyon pou marye a yon moun, fòk ou make sure ke moun nan renmen w, ke moun nan vle viv avèk ou tout bon vre. Paske gen anpil moun ki antre nan vi w, se enterè pèsonèl yo vin defann. Moun nan vin nan vi w avèk yon bi byen detèmine, li konn sa l vin regle, li konnen ki kalite dega ke l vin fè nan vi w. Men li vini kanmenm pou l vin koze dega yo. Paske li wè w gon bagay li ka eksplwate. M ap di w sa, si ke ou vle eksplwate yon bagay nan yon moun, ou ka vin eksplwate l. But, pa ret chita fè pitit a moun nan, fè yon pakèt tan a moun nan, fè moun nan gentan renmen w, fè moun nan gentan fin abitye avèk ou. Epi apre sa, pou pliye lè bagaj, apre sa pou brize kè moun nan, pou kraze vi moun nan, gentan gen pitit, gentan gen tout yon seri de bagay. Sa se aksyon vye moun. Ok? Sa se aksyon vye moun. So anyway, m ka konprann ke lavi an. Men si ke ou jwenn yon moun k ap ede w, ou pa ta bezwen kraze vi moun nan konsa. So li bon, sa m di a li bon pou ni pou gason ni pou fi. Paske Sè Rose prèske pran nan yon jan de bagay konsa la. Ok? E marye avèk mesye a, mesye a montre ke l renmen l, Poutan, pli devan, mesye a enterese avèk talan Bondye ba li a. Mesye a enterese avèk fè kòb li paske li di mesye a ap di l konsa ke pou l fè lanmou avèk li fòk li peye l, lè l al chante, lè yo ba l kòb yo, anvlòp yo, se pou l ba li yo. So, anyway. Pa bliye gason, Bondye mete fi kòm mèb ou. Paske lè Bondye te kreye w, li te wè ou pa t ap viv pou kont ou. Li te wè ke viv pou kont ou pa t ap bon pou ou. Li kreye fi pou ou. Fi se mèb ou. Se pou ancheri fi. Se pou chouchoute fi. Ou pa gen dwa pou ap maltrete fi. Ankò plis ou marye avèk li, ou nan kay avèk li, w ap viv. Istwa sè Rosa se yon istwa ki trè touchan. Se yon istwa ki tris anpil. Se sa k fè medam, m ap mande nou pou nou kontwole tèt nou. Kite tèt nou byen plase. Kontwole tèt nou. Konnen ki moun ke n ap rantre nan vi nou. Konnen ki moun n ap rantre nan vi nou. Paske wè Sè Rose, avan l mouri, li te gentan degaje konsyans li. Ou wè, se yon moun ki ale an pè. Paske avan l mouri, li jwenn yon moun, li dechaje konsyans li, li dechaje kè li, dechaje tout sa ke l ap andire. E anpil fwa ou wè atis yo ap chante, hum, gen atis, li chante pou chante, paske se moun ki konpoze chante pou li, li eseye pran istwa lan pou li chante l, men gen atis ki konpoze chante l, se vi l l ap eksplike. Ebyen, se kounye a m ap dekouvri nan chante Sè Rose yo, Sè Rose se kalamite l, se tristès li, se tout sa l t ap eksprime nan chante l yo. Podyab. Vi a te di pou li. Que son âme repose en paix. Ke Bondye pran l prepare yon plas pou li anwo a nan wayòm li. E ke m swete fanmi lan kouraj. Medam, tanpri, tanpri, tanpri. Tanpri, pa rantre nenpòt moun nan vi nou. Atansyon avèk chwa n ap fè. So, se sa ke m te gen pou m te di nou jodi an. Sè Rose ale, men gen yon pakèt Sè Rose ki vivan toujou. Li lè li tan pou nou di non. Nou p ap kapab kontinye viv konsa. Fòk nou fè yon revòlt pou nou sòti nan jan de vi sa kote ke nou avèk yon nèg n ap viv nan kay. Dèfwa nèg la pa renmen nou, oubyen nou pa renmen nèg lan. Vi a di pou nou medam. Nou pa ka sipòte l, nou gentan gen pitit akoz pitit akoz pitit. Nou oblije bouche nen nou, n ap bwè yon dlo ke nou pa ta sipoze bwè pandansetan anndan kè nou ap dechire, anndan kè nou ap manje nou. Vi sa pa vi, li pa vi. So please medam, frape pye nou, di non nou bouke, nou p ap viv nan jan de vi sa ankò. So se sa ke m te gen pou m te di nou. M ap di ankò yon fwa, kondoleyans a la fami, Sè Jòj, bèl pitit fi l yo. Oh, 3 bèl pitit fi, sa se vrèman. Mes amours, mwen yon sèl pitit fi. Kouraj, ok mes amours, kouraj, ke Bondye ba nou fòs pou nou kapab travèse move moman, ok? So, avan m ale, m te vle mete yon ti mizik Sè Rose, paske mwen te gentan ladann deja, men malerezman, Sè Rose, nou p ap janm bliye w cheri. W ap toujou rete nan kè nou, nan lespri nou, paske w ap viv nan nou. Mizik ou yo, ou te konn chante bon bagay. Mizik ou yo se mizik, gade, lè yon moun tande mizik sa yo, santi w tande mizik. Se pa bing bang, men se mizik. Bon bagay. Sè Rose, ke nanm ou repoze an pè. Mes amours, medam, m gon lòt videyo pou m fè pou nou. Paske nou bezwen konsèy, nou bezwen moral, nou bezwen konsèy moral, bagay k ap ede nou, ok? Pòte nou byen. Pase yon bòn nwi, ke Bondye beni nou. Bye bye. Ban mwen fòs ou Jezi.